Kòman bebe? Ba ou poko ap vini? Non cheri, l al nan jaden, l poko ap vini. Ah, komè a fè twòp tan anndan an wi, si misye ap vini la. M konnen yon jou manman ap aksepte jan m vle a. Si w ban m pitit fi ou a, m ap ba w yon kay. M ap achte yon machin pou ou, m ap fè w vwayaje. Fanm lan pou ou wi. Enben pè a degaje w. Lè gade, wè mwen, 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 m ap ba w fanm. Paske wè ti kay sa pè a. Ou pa bezwen pè, m ap wè li pa lave pou ou, m ap ba w fanm. Wè ti kay. Bon wè, katastwòf la, m pa renmen l pou ou. Men, m fè chwa Bondye lo pou ou. Jodi a se mwen m trayi m pran piman ou trayi m. Se pa mwen k fout m bale pou li, se sa yo. E se yo m sanble la. Bon mwen de bò zye lo mande kote ye papa. Mwen India katastwòf. Yap bobo. Pran, pran, pran kòm ap karese nan bò rivyè a. Papa men ni ale. M pa prale. Ah papa ou te ka ale. Silex. Yo Silex men, kilè yo poko leve nèg la, nèg la isi. Oh yo, katastwòf. Kòman sa ye la fanm? Sa pou fre konsa nèg? Ki bagay fre kote wap pale de frechè sa, monchè. Yo sa nèg fon jan. Anivèsè w nèg ou fre anpil wi nèg. Ki anivèsè sa? Ou konnen patnè m ou ye m pa ka al nenpòt ki jan. Ya. Yo, mawòk sou mwen an menn. Genlè yo te mal lave di. On ti pafen pou banm wi nèg. M pa vle rive sou fanm nan nenpòt jan. Monchè katastwòf ou ale an vrè nèg men m wè ti pafen la sèl ou k fin ake wi nèg. Ah monchè, ou wè kòman sèl mwen an. Nan rivyè a yo te lave m awa menn, li gon sant fò menn. M pa vle rive sou fanm nan konsa di. Ti pafen, e nan lave fanm la wi katastwòf ou sèl ou ki fin ake konsa wi nèg. Li te ka fè m 2 zan wi nèg. Jere on ti bagay yo te mal lave pase men lè a prèske rive la, ti dam nan di konsa. Fò m vini te ban m lè. Ban m ti pafen m ale men. Ou pa ka blaze m konsa nèg. Bon, mwen reziye m men. Fè sa rapid monchè. Woy pipi sa tap jwenn wi. Pipi a santi fò. Oh m gen lontan m pa pipi. Ah monchè pou dat sa. Yo men li wè nèg li prèske fini. Ban m bay la monchè. Non non pito se mwen ki mete pou ou frè m. Pa mwen ki mete a. Bon mete pou monchè, mete pou, mete pou. Bon ti pafen nèg la bon li ki pou mete pou ou. Bon bay nan men monchè. Yo. Bon mwen bay la monchè ma toujou gen vye sant lan wi nèg. Ok m poze la. Men kounya la m gon bon sant menn. Bon m ale lè m vini ma di w sa k pase menn. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Ma di w. Ya frè m. Mezanmi gad India. Gad kòman chalè fè cho. India. Men kiyès sa kap vin deranje m la granm maten an rele India. M ba India fon bagay pou mwen vin deranje pit la men se kiyès. Kòman. Bon, bonswa wi papa. Bonswa pitanm. Kòman lekò ye menm? Ah, nou pa twò mal pase. Nou pa wè menm non. Nou pa kwaze menm non. Non, m pa sonje w non. M sonje m wè moun sa yon fwa deja. Oh non, m te vini la. Ah, e vre. E kiyès ou bezwen menm? Ah, nou la. Kòman, kòman ou ye menm? Ah, nou anfòm wi. Se vre. M te pase wè ansanm avèk India. E vre, e vre. M pa konn si w ka fè m wè silvouplè. Bon, m pral fè w wè wi. M pral fè w wè wi. Mezanmi pou jan m pale ti malandren an m di li pa mete pye devan pòt kay m li vin mande m pou India. Ebyen se pou India li te mande m, m pral bay India, m ap fout fè l bwè pise sa, m ap fè l antre. Men India, men India. Oh granpè, kisa w di konsa? E pa pou India w te mande m, bon India, m te frenk di w pa fout mete pye devan pòt an m. Oh papa kisa w fè la? Fout mete bounda w andedan, sa w vin fè la? Rantre! Pou kisa w fè sa papa? Fout rantre, m ap bay fin fout mouton, m pa fout pale w pou ti gason sa deja. Ou wè sa w fè m devan pòt an, dènye fwa ou jwenn mwen konsa. Ebyen, l ap byen bon. Ou p ap fout mete pye devan pòt an m ankò. W ap fout kite pitan m lan repo. Sanzave ke w ye ti vòlò kabri. Bon woulilili, sa w te vin fè deyò a, m t ap pale ak yon jenn dezevre ki vin ap mande pou ou la. M voye yon pise ou vin di sa ou pa renmen sa m fè a. Men papa ou pa t sipoze fè sa. Kòman m pa t sipoze fè l? M pa t sipoze fè l. Talè m pa m ap pral moutre w. M ap pral moutre w. Men w ap pral fout rantre andedan. Mete w ajenou. M pale w pou ti dezevre sa. Li pa gen anyen l ap fè. Li p ap defann anyen. Pou jan m pale w. Pou jan m fè l edikasyon. Ou jwenn yon nonm. On ti jennonm, yon ti nonm saj, i gen lajan. Pou ansanm avè l. Kounye a la, ou wè se nan ti dezevre sa w. Jan m pale w. Jan m pale w, veye w. Veye w. M prale kote konpè Setot la pou m di tout sa w ap fè. W ap prale kote konpè Setot. M ap pale avè w. M di w konsa pou kite ti dezevre sa ki p ap rezoud anyen, ki p ap regle anyen an. Dekrè se voras konpè se tout voras sèlman. Mache lakay moun manje w ap prale konpè. Enben w ap fè vin bat mwen. Mwen m pa ka pale ak ou kounya la, w ap prale, an jan lè m ap pale ak ou, w ap, ok, w ap al pote konpè se tout plen tan. W a veye w, w a veye w, veye w. Ebyen mesye, granmoun nan pran pisè li voye sou mwen, adje. Bon, granmoun sa menm, li mèt fè sa li vle fè m ansanm avè India. Yo, katastwòf! Katastwòf! Ah, monchè! Ah, monchè, katastwòf! Sa k pase menm? Yo mouye. Pise! Yo, bon, mwen sou mete sa, nèg sa santi menm. E sa k pase menm, menn? Sa k voye dlo sa sou ou? Yo. Yo, m chita la menm. Yo menn, m ale kote bwa piman menn. Ou pa konnen menn, granmoun nan nèg yo gon bèy pise sou mwen nèg. Men m te di w sa, m te di w granmoun sa i tchak anpil. M te di w apre se yo ale tout tan k ap fè makak. Granmoun nan pa respekte moun menm non nèg. Ou pa respekte l monchè, ou gentan konnen granmoun nan pa jwe monchè. M te di w pa ale. Yo, ou gen chans nèg, se vaz pise a yo voye sou ou. Mwen ban m tout sa k te pase menm. Vwazin, jodi a ti gason ap vini wi Peter. Lè l vini, veye mwen wi lè l vini pou kapab rele m pou di m sa. Pa enkyete w vwazin, m ap veye misye pou ou, men sèlman pa fè anpil tan. Enben oke, m pa konn a kilè Peter ka parèt. Vwazin, pa enkyete w. Sèlman bebe, Mwen poko ap vini? Non cheri, lè nan jaden l poko ap vini. Ebyen, se menm ou menm ki di m? Wi cheri, li wè m di w. Ah, komè a fè twòp tan anndan an wi, si misye ap vini la. Oh konpè, ou poko gentan vini? Yon ti tan m te sekle m pa wè moun nan m gentan vini. Oh konpè, m gon bagay pou m di w, poko ka ale vit konsa konpè. Sa ye la komè? Osnel ki gen ti jaden e deyò a la, li di konsa pou m vini pou vin kote l. Nèg sa pa serye menm, m pa prale, m pa fon pa. Vwazen, m bezwen 2 lam, ann ale kòm manchèt la nan men w, ann ale pou n keyi 2 lam. Non pita na fè sa, fò m rantre, m pa ka ret deyò ankò, fò m rantre, pita na fè sa. Non vwazen, pa fè sa. Vwazen m pral w, m gon bagay pou m di w. Non, m ale vwazen, vwazen mèt ann ale, ann ale vwazen. Vwazen ann ale vwazen, m pa vle la, non fò m rantre. Vwazen, yon bagay m ap montre w vwazen, ann ale. Ann ale vwazen, vwazen ann ale. Non m poko ka ale, m poko ka soti. Ann ale vwazen, yon bagay m ap montre w deyò a vwazen, ann ale. M poko ka soti, non. Prale, manchèt la nan men w l ap desann. Ann ale vwazen. Non, m pa prale. E kounya li m pa ka fè sa menm. Fò m rantre lakay mwen. M pa konn sa pou m fè pou komè a ankò non. Tout pale m pale avè vwazen an, vwazen an pa okipe. Silex, genlè men mare m. Fè vit, fè vit. Ti antrave. Sa m fè, sa m fè. Ti antrave pa ka pran cheri, pa ka pran. Monte cheri. Cheri pòt la m te fèmen paske m ta fon ti dòmi m pa te vle pou m antre anndan. Fatige ben depoze manchèt la la non. Manchèt la m. Ah la e lakay ou ye pa nan jaden non. Oh ok pa gen pwoblèm. Oh oh arèt cheri. Ah m pral keyi yon ti lam ak vwazin nan. Non m pap kapab. Bon soti nan jaden deja. Bon wè m pa menm rete menm m pa gentan fè sa m ap fè a. Non. Se pou m awa tou santi sèl. Apa. E pa tout fanm w ap jwenn ki fè sa pou ou non. pa, ann wè, ann wè, ann wè, pa. Ann wè, tande, pa. Cheri, ti kay la, m ap toufe. Papa! Ou t ap tiye m. Men pa, w ap toujou ale kote a? Men ou pa abitye fè sa ou. Vwazin, pita, pita, vwazin, pita, pita. Ah monchè, mwen di nèg ki nan nan pi mal, nèg bay santi wi men yo voye sou mwen. Ou pa pale bè ou tonbe an kabann. Ah bon, bon franchman mesye se bèl santi a yo te voye sou mwen. Mwen m te ka mouri menm wi. Nèg a pa t ak manchèt menm tèt an mi te ka koupe wi frè. Ah monchè, ok nan nan pi mal monchè. Ah monchè. Yo m pa ka rete non nèg men nèg bon. Ebyen, ale nèg m ba konsèy yon dezyèm fwa ankò. Konbyen kòb kous la ye? 100 goud. 100 goud? Men ou mèt pran rès monnen an. Dakò, mèsi. India! Ki moun sa? India! Ki moun? My dear da. Oh! Kòman ou ye? Byen, ou? E sa w regle menm pitit? Anyen pitit. Pa gen anyen ki serye. Kote papa w? Li pa la non. E poutan si w te mache pi vit, ou t ap jwenn li la. Li pa de souflèt nou t ap pran nan men l la. Poukisa? Sa w fè? Pitit, on ti nèg wè m ansanm avè l. M bay randevou pou l vin wè m lakay la. M konnen papa m ap soti, papa m pa soti. Men ti nèg ki vini, papa m pran vaz pise li voye sou li. M tèlman wont, m pa konn kòman m ye ba devan katastwòf. Bon, m konnen w te di m ou pa gen mennaj. M gon ti mennaj kounye a, nou fenk renmen. Menm mwa nou poko genyen. Men ti dò pa grangou. M poko gen anyen lakay la la. Jis pita m ap fè manje. M konnen w pa t ap vin ankò wi. M t ap vin, ou konnen m gen kèk ti aranjman m t ap fè. Okontrè m tèlman fatige la, kò m ap fè m mal. Pito ban m yon kote m lage kò m pito. Men pye w plen pousyè. Bon m al ba w ti dlo pou lave pye w. Wè. M pa menm bezwen w fou, m deja konnen w pa manje bèy sa yo. Yo nèg, wè jan m di w la menm. Se pi gwo imilyasyon m te ka pran nan vi an wi nèg. Chak fwa m sonje bèy sa nèg ki ban m pwoblèm. Yo men la ka ti dam nan men. Papa manzè nèg. Li voye yon bèy dlo pou sou mwen men dlo santi nèg. Bèy sa nèg. Bèy sa ban m anpil regrèt wi nèg. M regrèt anpil wi nèg. Gon patnè m yo rele Dyelo. Petèt m konsa la prale Sendomeng nèg. M regrèt lè li ta prale m pa t ansanm avè li nèg. M pa janm kwaze ansanm avè mouche menm. Mwen la bèy ou ka byen pase byen bon pou mouche. Tandis ke mouche te di m ann al ansanm men m pa t koute mouche. Yo e pa ti imilyasyon nèg. Ou wè lè w pa gen lajan nèg ou pi mal pase chyen wi nèg. Paran fanm pa gen respè pou ou. Ah monchè, sa w di a se sa wi men. Paske lari a pa bon, lari a pa bon vre non men. Mwen menm, menm mwen tou menm se lari a m ap brase. Bon, antouka, konsèy m te ka ba w la, si w ka vin jwenn mwen, si w ka vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, si w pa ka tou, pa gen okenn pwoblèm. N ap di plis non nèg. Wè. Mwen se nan sa m manje, ou konprann, se nan sa m bwè. Wè, patnè m nan ki rele Dino. Jan m di w m pa janm wè l. Misye te avan, li te di l ap kite yon seri de bèf sou kote m pa janm wè l. Si m ta si m ta si m ta pale, m ta pale deja monchè, men poze m ap poze m ap pase mizè kanmenm. E a mwen k pi devan, Bondye ka di yon bagay mwen pi devan. Ou pa janm konnen menm. Men se sa m ap di w, mouvman w ap fè a fò w kanpe ladan l menm paske pa gen anyen ladan l. Ou ka mouri ladan l menm paske li pa bon. M konprann sa w di a wi. Men ou konnen si w wè nèg pa gen anyen l ap fè men. Men se ladan yo ka manje, yo ka bwè nèg pa gen lechwa men. Bon, li pi bon tou bay menm tou vag vini la ki ay bon pou mwen. Sendomeng tou pase menm jan nèg yo ale a tou, m ka lage m lòt bò a tou. Bon, si w pa kite sa w ap fè, ou ka pa menm gentan menm ale Sendomeng menm. Nèg lapolis ka arete w bon ou mouri. Bon. Bon, ki sa M konprann, m konprann, men. Ou janm di la nèg, nou pa rete twòp non nèg. M gen ti chwal sa w wè ki anba la. Depi telefòn mwen lage nan mache a. Nèg lavil yo apre vil la chanm peyi fè chamo. Nèg sa yo pa kite chwal pou moun nan zòn nan menm non nèg. Achte, vòlò, pou yo fè chamo pou moun manje. An bèy nou pote chamo nou akèy kounya la se manje yo manje. Ati mesye. Chwal ki te ka pote bon chay wi. Kounya la yo pral fè chamo akèy pou yo manje. Apre yon lè menm. Manje nou pap ka lakey nan bouk. Sa nou pap ka pote yo. Vanessa pran fèy la wi nèg. Bò la, pa gen bagay. Jonas! Vini m pale w. Al mete rechò a dèyè mwen. Mete anndan. Maizeda! Maizeda! Vini pou n al nan rive, kòmanse fè nwa. Woy ay, m bliye wi, dòmi gentan avè m la wi, si w pa di m sa m t ap bliye, ann ale non. Ale, apresa m ap tou benyen yon fwa.